Mwen kontan pou mwen avèk ou jodi a. E depi kilè ou panse a yon lòt moun? E nou vle di a yon moun ki kòmsi pi ba sosyalman pase w, a yon moun ki ap fè fas a anpil difikilte nan lavi a. Pandan ke ou menm w ap depanse e san gade dèyè, pandan ke w ap viv nan lakay ou ki sanble yon chato, e pandan ke ou an pè nan a ou menm, epi pandan ke ou an pè avèk lòt moun tou, e pandan ke w ap viv yon vi de jwa, de bonè, e sonje, gen anpil moun nan kominote w la, gen anpil moun nan mond lan ki pa genyen vi a osi fasil ke jan ke ou menm genyen l lan. E sonje tou ke genyen moun deyò a e ki bezwen yon asistans kèlkonk. Sonje tou gen moun e ki kounye la tonbe nan depresyon akoz de diferant soufrans ki ap fè fas a yo menm kounye la. Pran yon ti tan pou ankouraje yo, pou ba yo yon ti konsèy, paske l ap tann atansyon nan moun ki gen konpasyon, nan men moun yo ki vrèman gen sousi pou yo menm. Mwen konnen tou gen moun ki nan anksyete kounye la. Poukisa? Paske akoz de divizyon ki nan fanmi yo, divizyon ki pami moun ke yo fè fas a yo menm, epi akoz de la gè k ap pase dan le mond, sa mete yo nan twoub, dizon nan twoub mantal akoz de sa. Kòmsi yo pè. E an menm tan tou, yo gen anpil anksyete akoz de pwoblèm ekonomik ke yo genyen, ou di mwens e dout ke yo genyen nan avni pwofesyonèl yo. Pran yon ti tan pou gide yo e pou asire yo ke demen kapab vini meyè. M pa konnen si w panse a moun sa yo, si w pran yon ti tan vrèman pou panse a yo menm, e ki yo menm pa gen vi an osi fasil ke ou menm ou genyen li. Èske w konnen ke kounye la menm, pandan m ap pale avèk ou a, gen yon moun ki anvi tiye tèt li? Gen yon moun ki pa wè ke li nesesè pou l rete an vi akoz de pwoblèm, akoz de difikilte ke l ap konfwonte. Bagay ke ou menm, ke ou pa ta menm imajine ke l ap fè fas a li menm. Gen moun kounye la ki, dizon, enkyete l de kisa l pral manje demen. Pandansetan, anpil nan nou menm nan abondans. E èske ou janm panse a konbyen timoun kounye la menm e ki ap mouri de famin chak jou? Ou konn konbyen? Alò, selon statistik ke nou li, gen 23,2 pousan timoun dan lemond ki gen malnitrisyon. Akoz de sa, yo pa kapab menm grandi tankou lòt timoun yo tou. Si w ta pran yon ti tan pou w gade konbyen moun ki grangou e antou atravè lemond, ou kapab gade e chif sa a. E gen kounye la a, 1 milya de moun pa ane ki nan grangou. Èske w janm panse a yon seri de jèn fi kounye la menm ke y ap trafike kòmsi kòm yon machandiz seksyèl? Èske nou janm panse a sa? Selon rapò Nasyonzini, an 2020, gen antre 18 mil a 20 mil timoun ki te trafike atravè lemond. Epi pami yo, ou jwenn timoun sa yo nan Afrik, kote yo annik bay timoun yo kòmsi, kòm esklav. Pandansetan, pitit pa nou an sekirite. Donk li enpòtan kòmsi pou nou panse a lòt moun sa yo tou. E nou di Bondye mèsi dèske petèt yon ti fanmi nou pa nan sikonstans sa, men sa pa vle di pou otan ke nou pa dwe panse a lòt yo ki nan difikilte kounye la a ke y ap fè fas. Èske w janm panse a konbyen madanm ou konbyen mari kounye la ke epou yo ap minimize, ap degrade, ap maltrete kounye la? Pran yon ti tan pou panse a lòt moun. Èske w janm panse avèk moun kounye la ki genyen estati legal yo revoke? E pandan se tan, anpil nan nou nan libète, kòmsi nou ale kote nou vle paske nou gon estati legal. An nou panse a moun sa yo. Pran yon ti tan pou w panse a yon lòt moun. An nou pran yon ti tan pou nou panse a sitiyasyon, dizon, dezastrez ou sitiyasyon malerez ou sitiyasyon de pè ke anpil moun ap fè fas. E aparamman, ou kapab wè moun nan petèt aparamman gon lajwa, men o fon de li menm, l ap fè fas a anpil pwoblèm. Èske nou janm pran yon ti tan pou nou panse avèk yo? Li enpòtan, si nou potko janm fè sa, apati jodi a, panse a yon lòt moun, panse a sitiyasyon l, e petèt w a lonje ba li yon men dasistans, e jisteman pou l kapab sòti nan sitiyasyon ke li ye a. Pa bliye souskri chanèl la, se The Willy Delmas Channel, chak samdi apati de 6 è PM nou pote yon ti refleksyon pou ou. Pa bliye kòmante, pa bliye pataje e pa bliye souskri. Mèsi. Ovwa.